M ap di bonswa ansanm avèk tout Ayisyen, e sitou ki nan manifestasyon yo. E m bezwen di nou sa real quick. This is the way diaspora live in America. You know what I'm saying? Snow ap tonbe maten, midi, swa nan mouda nou. Nou bezwen tankou ti chalè a tou. Pafwa lè n ap kraze brize. Ok, nou wè sa yo, nou genlè panse dan bang li ye la, li dous. Snow pa dous nan Amerika. Vle pa vle fò m al travay, vle pa vle fòk mwen manje, vle pa vle fò m peye bil lan. Pafwa, dola 50 lè yo voye nou, lè yo voye l bay, leta pran l sou nou, nou pa fè anyen mesye dirijan yo. Pou ki rezon? Hein? Dyaspora yo k ap redi isit la, yo ta renmen desann anba lè vakans, yo ta renmen tankou lè yo kòmanse granmoun yo desann y al pran retrèt yo mesye. Fòk nou panse avèk peyi. Nou pa panse a peyi, mwen se a pwòp tèt pa nou nou panse mesye. L pa bon mesye. Pèp la ap soufri lontan, l nan grangou, l ap rele anmwe, li bezwen yon moun ki pou ede l. Men, bon, m ap mande ki moun nou genyen k pou ede nou. Mwen yon sèl bagay m kapab di avèk pèp ayisyen. Afè boule biznis moun, afè, mwen m pa rele manifestasyon sa, m rele yo dechoukay, m rele yo vòlè, vòlè, vòlè afè moun, vòlè biznis moun, vòlè byen moun, boule byen moun, kraze byen moun. Si nou bezwen, chèche konn kote obstak lan ye anvan ke nou fè reyaksyon sa yo. Obstak la se nèg palmantè yo, se nèg k ap dirije peyi yo ki pèmèt peyi a pa ka fonksyone. Se pa dyaspora lè l desann Ayiti l achte yon grenn machin bay grenn fanmi l nou boule l. Si nou gen yon bagay pou nou fè an revanj, pran nèg palmantè yo, boule yo, bat yo. Mwen m pa konnen sa n ap fè avè yo. Nou wè nèg palmantè sa yo, lajan peyi a ap boule yo. Nou menm ki nan Site Solèy, nan Raboto, nan grenn grenn, m ap pale avèk nou menm chèf bandi yo. Lè nèg la vin sou nou la, li poze nou kèk kesyon, li just di nou al tiye yon moun, al fè kèk bagay pou li, nou al fè l, demen se vre l ap rele nou, l tire nou. Se li menm tou k ap fè lapolis chèche nou, k ap bay antèn nou. E se yo menm tou ki pèmèt, tankou m ta ka di w, anpil nan nou menm ap detwi. Yo itilize nou lè yo bezwen nou. Men li lè li tan pou n kite moun, pou n kite sòt. Gade yon snow k ap tonbe. Jan n ap gade a nou wè n pa wè anyen, men l ap tonbe avèk fòs la. Konprann? Sa vle di menn, vle pa vle pita, fòk m al travay. Lè palmantè sa yo, lè nèg leta sa yo pa ka dirije peyi, tankou lajan Petro Caribe n ap chache, se pa kraze sa n genyen deja. Sa n genyen deja se pa kraze l, n ap vin mete peyi an an dezè. Deja Ayiti an dezè deja. Depi 1804 n ap goumen mesye. N ap goumen koupe tèt boule kay. Kisa l mennen nou? Gen moun ki di se nan boule kay, se nan kraze brize ke gouvènman ap tande nou. Ban m di nou, gouvènman p ap tande nou nan anyen. Nèg yo vle tande se jis yo pa vle tankou pou ameriken bay ki ayisyen. Mwen menm, bon, mwen menm k ap pale la, m konnen yon kote m ap fè kòb, mwen menm, n ap kraze sa m fè pou nou. Konprann, e konsa nèg yo panse yo menm jan m di w lan la. Konsa yo panse. Yo pa kè pou nou. Se jis pou lòt nasyon pa vini, vin enplante sou peyi an bagay. Ou wè nèg yo pè bay dirije peyi avèk lòt nasyon. Pou ki rezon? Paske si yo bay lòt nasyon dirije peyi a, yo p ap ka souse. Kounye a la e nan jaden pou y ale. Sa se rezon an. Mesye, ann sispann boule kay. Lè nou gen pwoblèm tankou n ap fè manifestasyon yo, chèche nèg leta yo. Met bal sou yo pito. Boule yo pito. Olye n ap boule bagay byen peyi an. Oubyen n ap boule magazen yo. N ap boule mache yo. Konprann? Lè nou boule mache yo, se plis mizè nou mete pou nou menm pèp la, mas pèp la. Deja n ap viv nan yon sistèm ke nou pa menm gen mwayen pou n siviv. Konprann? Ke nou pa, m pa janm wè nou fè yon revolisyon. Sa yo pa revolisyon. An Afrik, swiv peyi Afrik la pou nou wè jan moun sa yo fè revolisyon. Lè yo gen yon bagay, se chèf yo yo chèche, y al chèche. Yo met bal sou yo, yo touye yo, oubyen yo met boule, yo boule yo. Gen yon prezidan m kwè yo te fè yon bagay an Afrik, yo te koupe boul grenn li. Konprann? Gen de ras senatè m wè an Afrik yo bat yo. Nèg yo bat yo, yo kase pye yo. Men poukisa nèg senatè, depite, nèg sa yo nan radyo k ap fè kaka. Konprann? E pa m ap di nèg radyo non, nèg nan palman yo k ap fè tenten. Poukisa nou pa met bal sou yo? Konprann nou bouke. Gade ki mizè dyaspora nan Amerika. Se pa sèl mwen non, anpil. So li lè li tan mezanmi pou nou panse avèk pwòp tèt nou.